E jodi a, sa k fè m ap mande nèg ki nan katye popilè yo, e ke, mesye, pou nou fè lapè a tèt nou, e ke pou nou fè lapè avèk tout peyi a, mesye. Ann gade pou nou wè. Ann pran konsyans, ann gade, lè nèg isi ap pale, m ap pale vagabon ki gen mikwo nan men yo, melanje a vagabon ki nan klas politik tradisyonèl, ou konprann mwen? Lè y ap pale, yo di konsa e ke se nèg a zam ki kraze peyi a. Mesye, lojikman, n ap aksepte ke an pati m ta di yo gen rezon. An pati yo gen rezon, paske gen seri de zak ki ap fèt, zak sa yo, yo vin apovri seri de moun ki nan klas mwayèn nan. Zak sa yo vin koz gen seri de moun ki te konn manje 2 fwa pa jou, jodi a menm yon fwa pa jou yo pa ka manje paske l te sibi zak sa yo. Men, èske se nèg a zam, mesye, ki te manje lajan CIRH la? Èske se nèg a zam ki te vòlè lajan koperativ yo? Èske se nèg a zam tou resamman la ki vòlè lajan Petro Caribe a? 4 milya de dola ki te la pou ki te fè wout, pou ki te fè lekòl, pou ki te fè inivèsite, 4 milya dola ki te dispoze pou ki te fè devlopman. On ekip vòlè, on ekip zengledo, on ekip gang a kostim. Nou pi frajil ke gang a zam yo. Jodi a se poutèt sa m ap di nèg ki gen zam lan men yo, ann fè lapè e ke pou n retire chay sa, chay ki fè kwè ke se nou ki enpeche peyi a devlope. Jodi a nan katye popilè yo mesye, moute sou Bèlè, n ap wè eta l sal. Desann anba Bèlè, n ap wè eta l sal. Rive Kafou Aviyasyon la, nenpòt ti lapli, lapli a pa bezwen tonbe non. Depi lapli a farinen fò sèlman, Kafou Aviyasyon inonde. Jodi a, èske Leta prezan? Leta pa prezan. Ki pretèks?